vos activités pour être ici. Je vous remercie de façon très spéciale. Pour commencer, vous savez que on m'a confié un message. Et vous le savez bien, souvent, le messager n'est pas le maître de son message. Ce message concerne les livres. Vous pouvez les lire, mais n'y touchez pas. J'espère que vous avez bien compris. Vous pouvez lire, mais vous ne touchez pas. Merci. Avant toute chose, il faut prier. Je vous prie de bien vouloir être debout, s'il vous plaît. Nous allons prier. Merci. Bonsoir. Bonsoir. C'est la jeunesse. Vous êtes gais assurément. Comme je l'ai dit tantôt, je vous remercie de façon très spéciale d'avoir répondu à notre invitation, qui aura à vous présenter les membres faisant partie des Jeunes Sondeurs. Merci. Merci. Bonsoir à tous. Bonsoir. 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 Mwen di nou yon gran mèsi pou prezans nou la nan TRAC la aswè an. Byen ke gen kèlke jèn ki te pase nan kèk legliz, swa nan lari, swa zanmi nou, ki te fè nou envitasyon pou nou vin la, nou aksepte vini, san ke nou pa konnen vrèman. Mwen di nou mèsi pou prezans nou e byenveni a kèk pami nou nan moman sa a la. Nou la, nou se dè jèn Sen Mak 3. Nou se LJS, se pa LJS stasyon radyo, televizyon chèn 7. Nou se yon gwoup jèn Sen Mak 3 ki panse, ki wè kòman fason ke jèn yo ap evolye, ke se swa isi, ke se swa aletranje. Anpil nan nou vrèman manke ankadreman. Ke se swa ankadreman paran, papa. Nou la, nou o nonb de 6, men se pa nou menm sèlman ki fòme LJS. Nou gen tan dot lòt moun ki fòme LJS, men gen pe ap viv ann Ayiti isi a Senmak, men genyen pe tou se Ozetazini ke y ap viv. Alò, m ap pase m ap prezante nou menm ki la. Mwen menm, non pa mwen se Michelda Delouis, mwen se youn nan manm Les Sondeurs. Mwen ankò retounen, kòm mwen te di deja, non pa m se Saint Julius Volkens, m abite Senmak, tout aktivite m mwen fè yo Senmak. Mèsi. E non pa m se Edouard Jules, m se Senmakwa, m fèt Senmak, e m al lekòl Senmak, e mwen kite Ayiti anviwon 2010. E se yon plezi pou ke m la. Non pa m se Alain Dorcelus, m te abite Senmak, e pou le moman m ap viv Ozetazini, an Florid, e se yon plezi pou m la avèk nou. Bonswa tout moun. Non pa mwen se Roberson Novelus. Mwen soti Ayiti, mwen kite Ayiti depi 2010. Se yon plezi pou m ansanm avèk nou. Mèsi. Kòm nou pa tande m, non pa m se Widerson Orelus. Mwen kite Ayiti depi 2010. Se yon plezi pou m ansanm avèk nou jodi a. Tout moun tande m? Ok. Non pa m se Rochelor Joseph. Mwen pa ko kite Ayiti. Anpil moun ap tann mwen di m ap kite, m pa prè. Donk, se yon plezi pou m la avèk nou. Mwen swete nou byenveni. Mèsi. Jan ke nou wè l la, nou 6 ki prezan la, 3 nan nou ap viv Ayiti Senmak, e lòt 3 yo, y ap viv Ozetazini, presizeman an Florid. Nou p ap pale nou egzakteman de kisa LJS lan ye, men youn nan lòt frè nou yo, dan kèlke minit, pral pale nou plis, pral eseye detaye an gwo e an laj kisa LJS. LJS lan ye egzakteman, ki kote LJS la soti e ki bi, ki objektif LJS la genyen. Mwen espere ke n ap pase yon bon moman avèk nou aswè a. Sèt ke se premye prezantasyon nou nan vil Senmak, e mwen deja di nou ke se p ap dènye prezantasyon. Nou pa ko konn kilè ke n ap fè pwochen prezantasyon an, pwochen pwogram nou nan vil la, men m deja anonse nou ke n ap gen yon pwochèn fwa ke n ap rankontre. Mwen di nou mèsi ankò yon lòt fwa pou prezans nou. E youn nan lòt frè nou pral pale nou un peu de kisa LJS la ye. Mèsi. Ankò yon fwa bonswa. E mwen pa gen dout ke majorite nan nou menm ki la, mwen pa gen dout ke majorite nan nou menm ki la, LGS, vwala. E mwen pa gen dout ke majorite nan nou menm ki prezan jodi an pa konn kisa ki LJS la. Donk, yon ti kras tan m pral eseye eliside nou sou sa ki LJS la. LJS se pa radyo LJS, men LJS siyifi Les Jeunes Sondeurs. Les Jeunes Sondeurs an kreyòl ki ta siyifi jèn fi ak jèn gason ki la pou sonde yo. E byen avan ke m kontinye avèk prezantasyon an, m ta renmen poze yon kesyon. M pa konn si gen nan nou la a ki konn tèm medikal ke yo itilize pou logo sa a ki la a. Èske gen moun ki konnen l? An? Ok. M ta di non an se tetoskòp. Almost there. Non, prèske. Pa gen moun? Non? Èske gen yon lòt moun ki gen bòn repons la? Enben, non medikal la se stetoskòp. Ou manke S lan sèlman, stetoskòp. Donk, sa ke yo fè avèk li, e nan medsin, yo itilize l pou yo kapab sonde. Lòske yon malad vin jwenn yon doktè, sa ke doktè a fè, li eseye gade pou l wè kisa malad la gen, èske l anfòm. Donk, aprè ke l fin wè ke moun sa a malad, li gen yon pwoblèm kèlkonk, donk sa ke l fè, li ale, li preskri l dè medikaman ki kapab konpatib avèk pwoblèm moun sa a, jis pou kapab rezoud pwoblèm nan. Donk, se sa ki les jeunes sondeurs a. Sa ke nou fè nou menm, kisa ke nou sonde? Paske le pli souvan, lòske nou di les jeunes sondeurs, jèn fi ak jèn gason ki la pou sonde, gen moun ki di kisa ke n ap sonde ti mesye? Enben, sa ke n ap sonde, nou sonde pwoblèm jenès nou, sa ke jèn yo ap rankontre nan lavi yo. Sètadi, sa ke yo resevwa kòm ansèyman avèk pwoblèm ke y ap rankontre yo, nan tout sans ke nou sonde yo. E Les Jeunes Sondeurs se yon gwoup ki pran nesans Ozetazini, espesifikman an 2010, an 2010 ke lide a t ap brase. E lòske m te nan high school Ozetazini, e m te avèk Spike Delton, m panse kèk nan nou ka konnen l si ke nou konn gade, m panse kèk nan nou ka konnen l si ke nou konn gade Tizou avèk Ketou lontan. Misye te fè yon wòl yo te rele Ti Towo. E le pli souvan yo di refere avèk Ti Towo Rèd la, jis pou n kapab pale de misye. Donk an jeneral se konsa ide Les Jeunes Sondeurs a te kòmanse Ozetazini. E premye fwa ke l te vin Ayiti a, sa ke l te fè, nou pran menm kou a. N ap tann sèl mikwo. E lòske l vin Ayiti a, sa ke l fè, nou eseye wè nan ki fason n kapab evite disolisyon jenès lan. Sa ke nou vle di pa disolisyon jenès lan, se route de la perdition ke jèn yo ap swiv. Sètadi, lè w di jèn nan yon peyi, ou di espwa, ou di demen, ou wè imaj fiti lan. Donk, jèn ke nou wè jodi a anfas nou, ce sont des jeunes ki lage kò nan dwòg, ou di mwens ki pa ankouraje avèk lekòl, ki pa swiv la bonne voie. Donk, sa ke nou fè, nou wè nan ki fason nou kapab eseye elide e disolisyon sa a, evite disolisyon sa a, eskive l. Donk pou ke nou fè sa, nou itilize plizyè mwayen pou ke nou fè sa. Youn nan mwayen ke nou itilize, se ke nou ale de Jenès an jenès, radi an legliz, yo konnen gen jèn, e meyè kote n kapab rankontre ak jèn se nan legliz yo, paske yo reyini lè dimanch pou ke yo fè deba, pou ke yo pale kèlkonk. Donk sa ke nou fè, n al jwenn yo, epi nou fè deba avèk yo, nou eseye pataje sijè avèk yo, ankouraje yo, fòme yo, nan sans ke pou yo kapab al fòme lòt jèn yo. Donk sa se logo ofisyèl Les Jeunes Sondeurs. Nou ka wè stetoskòp lan la, ki itilize kòm lèt J, Les Jeunes Sondeurs. Donk sa se logo ofisyèl nou. Donk kèlkeswa kote w wè l, ou ka wè l la, donk li toujou referye avèk nou menm, antanke jèn k ap sonde. E piske Labib ankouraje nou pou ke n egzamine tout sa ke n ap fè. Pa egzanp, nan 1 Jan 4, vèsè premye, pa wè si gen moun ki konn sa l di. Non? Pa gen moun legliz sa a? 1 Jan 4, vèsè premye, li di pa pa fwa a tout espri, men pou n sonde espri yo. Donk, se la ke n jwenn sonde nan, mo sonde a, pou n teste, pou n fouye dwèt nan kalalou kreyòl la ta di. E dezyèmman, 1 Tesalonisyen 5, vèsè 21. Pa gen moun konn sa l di? Non? Non, pa gen moun legliz sa a. Pa kwè. Donk, 1 Tesalonisyen 5 vèsè 21 di, Egzamine tout choz, retenez ce qui est bon. Sètadi, sonde tout bagay ki anfas nou, e pran sa k bon sèlman, epi rejte tout sa k pa bon yo. Donk, antanke jèn ki la pou sonde, nou sonde tout bagay nèt. Sa ke n ap resevwa kòm ansèyneman. Donk, w ap wè majorite tout jèn ki la yo, sondè yo, lè w di yo yon bagay, yo pa pran konsa konsa. Fòk yo fè deba avan pou yo ka resevwa sa ki bon an. Yo teste, nou ta di. Akt 7, vèsè 11. Pèsòn. Pa gen moun legliz la ankò? Donk, Akt 7, vèsè 11, se apot Pòl ki t ap felisite lè kretyen de Bere, li t ap felisite yo paske yo te konn analize sa ke yo te konn resevwa kòm ansèyneman. Donk, sa se baz, sous kote ke nou jwenn mo sonde a. E youn nan vwa ke yo itilize pou fè mesaj nou yo pase, sa se youn nan vwa yo. Des mini film, m ta di, mini feuilleton ke n fè. E nou pibliye yo sou YouTube, Facebook, e sou sit Les Jeunes Sondeurs a, sou Haiti Paltou, m pa konn si nou konn sit entènèt sa a. Haiti Paltou e Tele Kiskeya. Tele Kiskeya, yo reyini ansanm. Sa se yon flash, yon snapshot de Haiti Pal. Sa se sal kote ke nou konn fè yon emisyon piblik ki rele Meditasyon, kote ke nou fè deba piblik epi n a sijè epi youn wè lòt. E pa egzanp dam sa a l ap viv Kanada, epi sa ap viv Florid, ki frè m, epi lòt yo gen Sendomeng, gen ki Almay, tout kote nan mond lan nou reyini yo pou ke n kapab fè diskisyon, tout sa pou ke n ka aprann. La nou fè ti blag nou tou. Si n ap gade n kapab wè de bagay ke nou vle ekri la jis pou fè blag. Men depi fè lendi 9 è pou 11 è se deba ke n genyen, se meditasyon ke n genyen. Sa se vwa ke n itilize pou n fè mesaj nou yo pase. Yon lòt vwa ankò, jan nou sot mansyone talè a, se ale nan jenès legliz yo. Sa se la jeunesse de l'église baptiste Jean 3 16 Tobo a. Sa se mesye Alain k ap ankouraje yo, jis ba yo kèk konsèy, pataje kèk sijè avèk yo. Sa se yon emisyon ke n te fè sou Haiti Pal, ki rele 30 minit avèk LJS. Emisyon sa a, li difize, li difize sou Tele Kiskeya ki Alotbò a pou kèk semèn, men n ap retounen avèk li paske te vin gen kèk pwoblèm de transpòtasyon paske yo konnen Lotbò a, schedule yo, orè yo pa menm. Sa se sit entènèt, sit ofisyèl gwoup lan, ki se lesjeunesondeurs.com. M envite nou a gade, a eseye wè nan ki fason nou ka aprann plis de gwoup lan nan sit entènèt lan. Nou gen kèk kat lan, talè m pral eseye pase yo jis pou n ka gen sit entènèt lan, epi n kapab ale vizite. Gon bagay la a ki montre ke gwoup lan li pa t pran baz an Ayiti, li pa t pran nesans an Ayiti. N ap wè tout sa ke n ekri yo la nèt, e kòman pou aplike, odyo, videyo, staff login, tout sa yo se an anglè yo ye. Nou pral eseye wè nan ki fason nou kapab tradui yo an fransè oubyen an kreyòl, jis pou moun ki nan Senmak, pou moun ki Ayiti. Sa se pou odyans ki Ozetazini prèske fè. Bon, m panse ke nou klè un peu de kisa k Les Jeunes Sondeurs a, pa vre? Donk nou pral eseye pataje sijè ke nou gen pou nou jodi a menm, ki se idantite. Idantite. Mwen menm avèk Alain pral eseye prezante nou sijè sa a. M panse li ase enteresan paske idantite, an jeneral, se yon kesyon ki bay anpil pwoblèm dans le monde entier. Ou ka wè sitwayen sa a met men nan tèt li. Poukisa se sijè sa a ke m chwazi pataje avèk nou jodi a? Poukisa? Rezon an se paske idantite se yon sijè ki egzotik, sètadi se yon sijè ke nou prèske pa wè yo pataje l avèk jèn yo. E kesyon idantite a se yon kesyon ki mete des chaos dans le monde entier, Ozetazini, nan kominote ayisyen an e d'autres communautés. Donk nou twouve ke li enpòtan pou ke nou pale un peu de idantite, sa ke li ye, kòman nou kapab kenbe idantite nou, gade l antan ke Ayisyen. E idantite, si ke nou te konprann sa idantite a, si ke nou te analize l byen, anpil nan nou pa t ap rejte kilti nou, nou pa t ap rejte idantite nou pou ke nou anbrase yon lòt kilti, yon lòt idantite ki diferan de nou menm. Paske mo idantite a se yon mo ki pa ka chanje. Ou p ap ajoute anyen avè l. Yonn nan rezon ki trè enpòtan ki fè Les Jeunes Sondè li pran inisyativ sa a pou li pataje sijè sa a avèk jèn, sitou jèn Senmak, se ke nou wè nan jenès nou an gen yon disolisyon, sitou sa k ap viv Ozetazini yo, kote ke yo pa satisfè de sa yo ye a, kote ke pwoblèm idantite a, lòske jèn nan li menm li kite sa li ye a, li pa konnen sa ke li ye a. Idantite, nou panse se yon bagay ki trè enpòtan pou chak moun k ap viv konnen. E lè moun nan konnen kisa idantite ye, sa kapab pèmèt li jwenn idantite pa l. Paske gen anpil moun k ap viv, yo vrèman pa konn kiyès yo ye. E nou chwazi pataje sijè sa avèk jèn Senmak sitou pou yo kapab jwenn idantite yo, konsa yo kapab kenbe l e konsa yo kapab konnen ki avantaj ki genyen lè yo kenbe idantite yo. E donk, piske nou konnen poukisa ke nou nan sijè sa a, kesyon k ap poze se kisa ki idantite? An jeneral, kisa ki idantite? Pa konn si nou konn kisa ki idantite. Yon moun ka reponn non? Pèsòn? M ta vle mwen inik avèk tout moun nan sal la la a. E Alain inik paske li gen dè karaktè, karakteristik ki pwòp a li menm. An jeneral se sa ki idantite. Bagay ki mete w apa de tout lòt bagay. Pa egzanp Ayiti gen yon bagay ki fè li inik dans le monde entier. Sa ke li ye sè ke Ayisyen, Ayiti dabò, li pran endepandans li nan yon jou ki entèsekte avèk premye jwif lane. Pa gen peyi nan mond lan ki konsa ankò. Donk lòske w refere avèk premye janvye, ou di se fèt endepandans Dayiti e se premye jou lane kote ke gen 2 fèt k ap fete nan menm jou a. Donk, sa fè Ayiti inik de tout lòt peyi ki nan mond lan. E yonn nan bagay m ta vle atire atansyon nou ankò de idantite, m ta vle fè nou konnen tout bagay ki egziste isi ann Ayiti, Etazini, kenpòt kote nan inivè a, chak gen pwòp idantite pa yo. Poukisa idantite enpòtan? Paske se li menm ki pèmèt ou diferansye mesye a san avèk mesye sa ki chita la. W ap wè yo se tou de se imen, men tou de se de moun ki diferan. Se vre yo gen bagay ki idantik antre yo menm, pa egzanp, yo tou de se Ayisyen, yo tou de ap viv nan vil Senmak, men yo se de moun ki diferan. Bagay yo genyen ki diferan antre yo menm, siman yo gen non ki diferan, siman yo pa rete menm kote, siman yo pa soti nan menm fanmi. Sa a se de karakteristik ki kapab idantifye yon lòt moun avèk yon lòt moun. E yon lòt bagay ankò ke ki kapab pèmèt ou idantifye yon lòt bagay, pa egzanp, egzanp sa a nou pran la, nou pran sou mango. Pa egzanp, si ke manman m ta di, Ok Alain, jodi a m ta renmen manje yon mango. Men li pa konn ki mango pou l manje. Epi li di, Fè m yon sipriz, al nan mache a, chèche yon mango pou pote ban mwen pou m manje. Mwen menm kòm yon moun ki entelijan, m konnen manman m renmen bon bagay, si m al nan mache a, m ap chèche yon bagay ki bon, ki gwo, ke manman m ka satisfè. E lè m rive nan mache a, m wè gon machann k ap vann tout mango sa yo. Li gen gwo mango, li gen ti mango, mango jòn, mango wouj. Epi mwen menm, m vle chwazi yon mango pou m pote bay manman m. Nan ka sa a, m sipoze kapab jwenn yon bagay pou m diferansye mango yo. Se pa sa, m kapab wè tout mango yo e pa gen anyen ki kapab ede m chwazi ki mango m vle pou m pote bay manman m. Si yo ta voye m nan mache a pou m chwazi, m t ap pran mango sa a, paske se li k pi gwo. Fò m make sure pou m pote yon mango ke manman m vant li kapab plen. E nou kapab wè tout sa ki la yo nèt, tout se mango. Men, yo chak gen yon bagay ki diferan. Pa egzanp, mango sa a, li pi piti ke sa a. Sa a pi jòn ke sa a. Chak sa yo, se de bagay nou kapab pran kòm egzanp ki pèmèt ou kapab idantifye yon mango de yon mango, yon liv de yon liv, yon foto de yon lòt foto, e yon kote de yon lòt kote. Paske gen de bagay nan zòn nan ki pèmèt sa a, si pa egzanp se li menm e la sèlman w ap jwenn li. Pa egzanp, si ke nou ta ale sou entènèt epi nou tape Ayiti, yon bagay ki espesifik de Ayiti, kote se Ayiti sèlman ki genyen. Yonn nan premye bagay n ap fè se Sitadèl Laferrière. Pa gen kote ou parèt wè imaj sa a, depi yon moun wè l, li di, Hum, Ayiti sa ye, paske pa gen lòt kote nan mond lan ankò ki gen. Si pa egzanp ou wè Sitadèl Liberty, madanm nan gen bagay nan tèt li, li gen bon linèt nan men l, menm kote ou wè imaj la, ou wè New York, paske se la sèlman ki gen. Si w wè Eiffel Tower, menm kote ou wè l, ou di, oh, sa se Paris. Sa a se yon bagay ki idantik, ki inik avèk kote sa a. Se sa ki pèmèt idantite a li trè enpòtan e lè ou wè l, ou kapab diferansye l avèk tout lòt yo. E yonn nan bagay ki trè enpòtan, nou pa t vle chwazi sijè a pou ke lè nou soti deyò a pou nou pa konfond idantite avèk anpil lòt bagay. Gen 4 idantite ki egziste nan tout mond lan, ki se nan inivè a. Gen yon idantite se idantite relasyonèl, m dezole paske li an anglè la, men m ap eseye tradui l pou kote ke m kapab fè nou konprann. Idantite relasyonèl la se yon idantite kote ke ou gen relasyon avèk lòt moun, kit se manman w, kit se papa w, oubyen kit se yon konjwen ou genyen oubyen yon konkiben. Sa, menm kote ou avèk moun sa, ou prezante tèt ou kòm yon lòt moun. Gon yon fason ou apwoche moun sa. Sa a se yon bagay ki idantik avèk ou menm, kote ke lè ou kote moun sa a, se li menm sèlman ke ou moutre ki moun ou ye. Tandiske lè w avè m, ou moutre ou se yon lòt moun. Sa a se yon idantite ke ou kenbe pou jere relasyon ou. Yon lòt idantite ankò ki genyen, se yon idantite pèsonèl. Le pli souvan, yon idantite ki pèsonèl, li konn chanje pa rapò avèk sikonstans ke yon moun l ap pase nan lavi l oubyen kote li sòti avèk sa paran l ba li. Yon idantite pèsonèl, pafwa ou konn genyen l, ou pran l yon kote san ke ou pa menm konnen menm. Pa egzanp, ou kapab viv nan kominote Senmak, epi yon bagay ke tout moun nan vil Senmak fè, tandiske ou leve nan vil Senmak, ou vin fè l tou. Se pa paske se yon bagay ou t ap gen nan ou menm non, paske ou nan zòn nan tout moun fè l, ou oblije fè l tou. Sa se yon bagay ki pèsonèl avèk Senmak, kote ke li vin pèsonèl avèk ou menm tou. E yon lòt idantite tou se yon idantite sosyal oubyen ou kapab di yon bagay ki entèrasyonèl. Se yon idantite lè ke w ap entèrak avèk kenpòt moun, kit se yon frè w, yon papa w, yon manman w, kenpòt moun ke ou rankontre, ou prezante tèt ou yon fason. Pa egzanp, ou pral legliz gen yon fason pou w abiye. Lè w pral nan klèb gen yon fason pou w abiye. Lè ou prale nan yon maryaj gen yon fason ke ou prezante tèt ou. Tout sa yo se de idantite kote ke lè w pral yon kote, ou prezante tèt ou yon fason. Premye idantite a se sou li menm ke nou te renmen santre plis jodi a paske se li menm ki pi enpòtan pou nou menm jèn, sitou jèn k ap viv Ayiti oubyen nan vil Senmak. Se, m kapab di se idantite santral la. Idantite sa a se yon bagay ke ou fèt avè l. Se yon bagay ke ou pa ka chanje e si ke ou ta eseye chanje l, l ap yon pwoblèm pou ou demen oubyen ou kapab jwenn dè difikilte nan lavi w. E nou ta renmen asire, atire atansyon chak jèn ki la a pou yo kapab konprann idantite santral la, kisa li ye oubyen mèt idantite a. E talè a nou sot regade yon egzanp de idantite, egzanp mango a, kounye a nou pral eseye yon egzanp imèn. Un exemple humain disons. Et voici trois personnes d'identité différente. E lòske ou gade ou ka idantifye youn de lòt. Ou p ap di misye se dam sa a, e ou p ap di dam sa a se misye. Twa nasyon diferan. E sitwayen sa a, misye se yon anglè, li rele Robert, li jwe fim Eclipse, Twilight, m pa konn si m ka di non sa a. Epi dam sa a, m pa konn non li, m pa kwè li se yon atis, men m rete kwè ke li soti ann Azi, de pa avèk jan ke je li ye, yo toujou di moun ki soti ann Azi, je yo majorite ladan yo gen je chire. Gen moun k ap di se chinwaz li ye, men li pa fòseman chinwaz, paske gen plizyè moun ki sot ann Azi ki gen je chire, ki pa chinwa ditou. E sitwayen sa a, kiyès ki konnen l? Kiyès sa? Kòman l rele? Non, se pa non sa a. Yon moun leve men. Vwala. Jimmy Jean Louis, felisitasyon. Jimmy Jean Louis, misye se ayisyen. Li fèt ann Ayiti e li te kontinye etid li tou sa, karyè li an Frans, Barcelone, Ozetazini, kounye a li stab. Li jwe fim avèk Van Damme, anpil lòt atis ankò. E lòske nou gade 3 moun sa yo, n ap wè yo chak diferan de lòt. Se la a kesyon idantite a enpòtan. Li mete youn apa de yon gwoup. Donk chak moun sa yo gen yon karakteristik. Lòske w wè yo, ou kapab di se entèl. Pa egzanp, misye, li gen je, li gen cheve kanèl, li wouj tou sa, e dam sa a gen byen cheve nwa, epi li wouj tou. Men sitwayen sa a, si ke l te gen cheve, n t ap wè cheve l zen, e tounen l plat kèlkonk epi l nwa. Sa se idantite ayisyèn nan. Se sa ki mete Ayisyen an apa de yon lòt tout. An jeneral, se sa ki idantite a. Li pèmèt aske lòske ou yon gwoup, ou kapab di entèl se Edouard, entèl se Yalen, eksetera. Yon lòt bagay ki trè enpòtan, se ke lè ke ou moun, ou sipoze konnen yon bagay. Gen yon liv yo te ekri an 1967, m kwè, e liv sa li te pibliye an Frans, kote ke yo te fè yon bagay soti, yo te rele l La droit universel des droits de l'homme, m kwè se tit li sa, kote ke yo bay kisa tout moun genyen ki egal, kote ke depi w se imen, ou gen dwa sa. Pa egzanp, si w se moun, ou sipoze gen yon peyi ke ou soti, ou sipoze gen yon nasyonalite, e ou sipoze gen yon zòn, gen de dwa, pa egzanp, moun pa sipoze fè, ou sipoze lib. Liv sa lè li te sòti, li te pèmèt tout moun gen yon entansyon nan tèt yo kote ke yo te konnen tout imen egal depi lè yo te aboli esklavaj nan lemond antye, men jiskaprezan nou konnen nou toujou gen esklavaj nan lemond antye, men sa li pèmèt kote ke vrèman nou diferan, men gen de bagay ke nou tout genyen ki pèmèt nou egal kòm moun. Yon egzanp m kapab ba nou, nou kapab wè tout moun sa yo, menm si yo la, vrèman, yo diferan pou jan yo sanble, men ou mèt kwè m, gen de bagay ke y ap fè pou tout, kote ke y ap pase tout nèt nan menm bagay la. Se vre idantite yo diferan, men gen de bagay ke yo genyen, yo menm. Se sa ke nou ta renmen pou chak jèn konnen. Ou sipoze kenbe idantite w, men ou sipoze konnen ou pa moun k ap viv la, li pa pi wo pase w oubyen ou menm tou, ou pa pi ba pase l. E n ap pran ti poz tou piti pou ke n kapab pase kèk dlo, paske m sispèk ke chalè a li ekstrèmeman wo. Donk li ta enpòtan pou ke n pran kèk dlo. Gen moun ki toujou konfonn 3 bagay. Se idantite, kilti, culture an franse, oubyen valè. Yo toujou, m ta di, yo merge yo. Yo konfondi yo kèlkeswa. Yo panse yo se menm bagay. Ki pa vre, paske idantite e kilti se 3 bagay diferan. Pa egzanp, yonn nan bagay ke nou ta renmen atire atansyon nou chak ki la, se sou kilti. Chak peyi gen kilti pa yo, pa egzanp, chak moun ki soti nan yon zòn gen yon fason ke yo abiye, gen yon fason ke yo pale, e gen yon fason yo prezante tèt yo nan yon lòt kominote. Si nou gade foto sa a ki la, kote ke nou pran egzanp moun sa ki mete rad, nou kapab wè depi ou gade moun nan, ou kapab gen yon ide nan ki zòn li soti, sèlman sou fason li abiye a. Pa egzanp, si ke nou gade premye foto sa ki la, depi sou jan dam nan li abiye a, nou kapab di, Hum, moun sa a genlè se yon moun ki soti an Chinese, oubyen Chinwa. E si nou gade moun sa a ki la a, nou kapab wè sou fason ke li mete rad, kote ke li gen anpil flè, nou kapab di, sa a se yon moun ki soti an End. Kote ke nan kilti a, li pèmèt pou idantifye bagay ki diferan. Men, se de bagay kote ke ou pa kapab konpare yo avèk idantite a. Yon lòt bagay ankò nou kapab wè, dam sa a, jan li abiye a, depi ou wè l, ou kapab di se yon moun ki soti nan zòn Frans, sou jan ke li mete kò l la. Sa yo ankò, se de bagay kote ke menm kote ou wè l, ou di a, sa a se kilti yon moun. Yon egzanp, Ayiti gen kilti pa l, Etazini gen kilti pa l, Chinwa yo gen kilti pa yo, men sa pa vle di kilti peyi a se idantite li. E m ta renmen fè nou konnen ke kilti yon peyi kapab chanje, li varyab de jenerasyon an jenerasyon, de pa avèk evolisyon mond lan. Pa egzanp, e nan tan k pase yo, fason ke moun abiye jounen jodi a an Ayiti, yo pa t abiye konsa. Donk, gen yon modifikasyon ki fèt paske mond lan ap evolye, gon seri de bagay ki antre nan kilti lan. Donk, kilti an li menm li kapab chanje. Valè kisa l ye? Valè, se tout sa ke w mete lakay ou e pou kapab anbeli idantite w, moun ke w ye. Pa egzanp, mwen menm mwen gen dwa al lekòl e mwen vin devni yon doktè, doktè a se valè ke m met lakay mwen ki fè ke lè m parèt yon kote moun respekte m. Valè se sa ki rele savwa, respè, avèk kouraj yon moun ka met lakay li. Se sa k valè a an jeneral. Men valè a pa moun ke ou ye avan sa. Paske valè a ou pa t fèt avè l. Men idantite a, ki se twazyèm bagay la, ki enchanjab, ki imiyab lan, se yon bagay ke ou fèt avè l. Dè nesans, se sa ke ou ye. Se yon bagay ki pa ka chanje li menm. Ameriken gen yon tèm ke yo itilize, nou kapab wè ilistrasyon an la, sa ke n ta rele fingerprint, fransè, anprent, anprent. Donk, avèk sa, pa egzanp, si gen 100 moun la, gon moun ki fè yon aksyon, yo te gen sa o depa, donk, lòske y al itilize menm sa pou yo jwenn kiyès, yo p ap ka tonbe sou Rochelor, si se ou menm ki te fè aksyon an, y ap tonbe sou ou dirèkteman paske se ou sa, ou pa ka chanje l, sa ke n rele idantite a. E si ou ta eseye chanje idantite w, pa egzanp kòm Ayisyen, se yon kawo, se yon mond kawotik, se dejenerasyon total. Yon lòt bagay ankò m ap di sou idantite a, pafwa ou kapab wè gen de moun, si moun nan konnen li pa kòrèk epi li pral fè yon bagay trè enpòtan, li konnen si ke y ap pran anprent li, pou yo mete nan yon papye ki trè enpòtan e li menm li konnen aprè yo pran anprent li, si l fè yon bagay e li touche yon bagay, yo jwenn anprent li e yo kapab jwenn li tou. Sa yo konn fè, yo konn pran dwèt sa a, yo tchake l kote ke jan w wè sa a trase la a, li kapab gen tirè antre li menm. Lè ke yo pran anprent lan, yo mete l nan òdinatè a, li kapab chanje. Menm si ke yo ta pran anprent ou, ou pran yon kouto oubyen yon jilèt, pandan ke ou pral fè yon bagay ki diferan, ou eseye chanje l, depi dwèt la fin geri, l ap tounen menm jan, menm jan l te ye a. Sa yo yon solisyon. Gustave Maxime di nou bonswa. Bonswa mesye Jean Mastif. Selon bout sa ke nou kòmanse swiv la, kote yo te sou idantite a, ou ta. Avèk idantite a. Yo fè yon sèl. E avan ke yo itilize sa a, jis pou yo twouve si se moun nan ki fè aksyon an, gen yon bagay ke yo te genyen avan. Pa egzanp, yon sitwayen yon peyi gen pyès ke l sipoze fè. Il sifi ke l atenn, pa egzanp, 18 an, li gen pyès ke l fè. Si se yon travay ke l pral dèyè Ozetazini, pa egzanp, depi w pral travay Ozetazini, yo fè fingerprint, ou pote l vini, pou yo gade èske w gentan fè vye aksyon nan tan k pase. Avè l yo ka twouve moun ke w ye a. Donk, pou m ta reponn ou byen, m ap di w ke nati avèk idantite w, yo fè yon sèl paske se bagay ou pa ka chanje. Yon lòt bagay ankò m ta vle atire atansyon, m pa konn si w konnen adn, kisa adn ye? Adn nan se li menm ki detèmine kijan ou ye. Tout bagay, kijan je w sanble, kijan cheve w grandi, menm zong ou, kijan li grandi, se adn ou ki detèmine l. Pa egzanp, nan adn, ou kapab wè li genyen 4 bagay ki se adezin, ke gen nan nou ki fè syans, ki etidye la chimi, nou kapab wè li gen adezin avèk 3 lòt pati ankò, kote ke chak moun gen pwòp adn pa yo. Pandan ke gen ladan yo k ap sanble, kote ke ki gen dè milye de chèn ladan l, pa gen yon adn ke w ap jwenn ki menm jan avèk yon lòt. Pa egzanp, depi lè Bondye te fòme tè a, tout bagay ke ou wè ki sou tè a, kit se pyebwa, kit se moun,